Jisteman, yo pwoteje pèsonèl inivèsite a e yo pwoteje etidyan yo tou, piske jodi a, nou nan batay pou fè prevansyon e pwoteksyon popilasyon pa nou an. M di sa deja nan kòmansman entèvansyon m nan, Direksyon Sanitè Nòdès fè prelèvman sou ka a, donk yo fè yon priz de san sou li. Spesimèn nan aktyèlman nan laboratwa nasyonal y ap analize l. Minis lan te di se apre yo fin fè priz de san an, y ap kapab bay rezilta 24 èdtan apre, men sa soti an pwovens. Donk, demen au plus tard, la population haïtienne aura les résultats de analiz ki fèt sou ka pwofesè sa a ki prezante yon seri sentom ki ta sanble avèk maladi a. Donk nou mande popilasyon an pa panike, kontinye gade kalm yo e serenite yo paske n ap transparan nan dosye kowonaviris la. Direksyon sanitè Nòdès te mande pwofesè a tou pou l kontinye jisteman rete an karantèn annatandan yo vini avèk rezilta egzamen an k ap di kisa l genyen, swa konfime oubyen enfime sa li genyen an parapò a sa n ap pale a la jodi an ki se maladi kowonaviris la. M pran yon tan nan tan nou sipoze akòde a Doktè Claude Joseph pou entèvansyon l lan, men m kwè l te enpòtan. Entèvansyon l lan pral tounen dabò sou dispozisyon ministè afè etranjè a pran parapò o fonksyònman dè misyon diplomatik ayisyèn aletranje. Men gen moun ki konnen se ministè la ki jere kesyon legliz yo pou m pale nan yon langaj vag. Gen moun nan legliz yo kòmanse ap fè derapaj, gen de atitid iresponsab. Enben, ministè la te gon reyinyon de travay, yon rankont fòmèl avèk de lidè relijye yè. Minis lan pral kominike avèk nou sou dispozisyon e desizyon, alò desizyon ki pran nan reyinyon sa a li te genyen avèk de lidè relijye nan kad konpetans ke li genyen nan domèn sa. Mesye le minis, Doktè Claude Joseph, je vous cède le micro. Laprès ki la jodi a, nan kad dispozisyon ke Leta pran pou nou kontrekare pwopagasyon evantyèl viris sa a ke nou konnen ki rele kowonaviris. Nan kad dispozisyon gouvènman an pran pou kontrekare byen si pwopagasyon kovid 19 la nan peyi a e nan pèspektiv pou nou pwoteje diplomat e resòtisan ayisyen ki ap viv aleksteryè, mwen vle enfòme nou de 2 kategori de mezi ke ministè dè zafè etranjè e dè kilt pran. Premyè kategori a, li sitou, se de mezi entèn, sa vle di sou teritwa ayisyen an. Pami mezi sa yo, n ap site entèdiksyon pou avyon ateri sou sòl nasyonal la, avyon k soti Ewop, Kanada, Repiblik Dominikèn e Amerik Latin. Men nan kouwè nou konnen deja, sèlman vòl ki soti Etazini yo, apre akò nou, antant nou avèk gouvèneman ameriken yo, avèk gouvènman ameriken an, se sèl vòl sa yo ki otorize pou yo ateri sou teritwa nasyonal la. E se menm bagay pou vòl ki soti Kiba yo tou. Fwontyè antre Ayiti ak Repiblik Dominikèn ap rete fèmen jiska nouvèl òd. Bon, nou konnen ke jan gouvènman an deside l la, e transpò machandiz yo, yo otorize, men fòk bagay sa swiv strik pwosedi de kontwòl sanitè ki etabli sou fwontyè la. Ministè la egalman ap travay avèk yon ansanm de misyon diplomatik ki akredite an Ayiti pou pèmèt yo vin pran resòtisan yo, paske genyen misyon diplomatik ki akredite an Ayiti ki eksprime preyokipasyon yo pa rapò a resòtisan yo ki vle tounen lakay yo. Donk ministè la ap travay avèk misyon sa yo e pou ka pèmèt, paske se yon kesyon dirjans imanitè. Donk, avyon yo, y ap otorize pou yo antre nan peyi a vid, sa vle di 100 moun, pou yo pran moun resòtisan peyi yo pou yo tounen avèk yo. Donk, ministè la ap travay, kwè m di nou la a, avèk misyon diplomatik sa yo. Yon lòt kote, an minis dè kilt, yè, mwen rankontre avèk yon ansanm de lidè relijye, pastè, prèt, vodouyizan, mizilman, pou nou sansibilize yo sou dispozisyon ke gouvènman an ap pran e pou nou mande yo konkou yo pou ka ede Leta enplemante mezi prevansyon sa yo ki vize a pwoteje popilasyon ayisyèn nan. M kapab di nou vreman ke lidè relijye sa yo ki genyen yon pwoksimite avèk popilasyon an, yo anbake nan pwojè a. Nou ap kontinye travay ansanm, anpil nan nou la te wè rankont lan yè, n ap kontinye travay ansanm. M ap rankontre avèk ATI nasyonal la trè byento pou nou vreman enplemante ansanm mezi sa yo. Nou mande lidè sa yo pou yo pale avèk kadi fidèl yo, moun ki nan chapèl yo, pou ka ede nou pran mezi sa yo, pou konseye yo. Pou an nou evite anbrase youn lòt. An nou evite bay youn lòt lamen. An nou redui foul, paske nou konnen nan sektè kilt la, gen anpil rasanbleman, gen anpil reyinyon ki fèt. Donk nou mande yo redui foul yo ki pa dwe vrèman 50 moun. Nou mande yo mete dlo pwòp ak savon a dispozisyon fidèl yo pou yo ka lave men yo. Nou mande yo pou di fidèl yo lave men yo tanzantan, kouvri bouch yo lè y ap etènye oubyen touse, mete a dispozisyon fidèl yo de sak de poubèl ki fyab pou yo ka jete mouchwa yo apre yo fin sèvi avèk yo. La m t ap pale de premyè kategori mezi. Dezyèm kategori mezi yo, yo sitou konsène diplomat nou yo ki akredite aleksteryè e egalman resòtisan ayisyen yo k ap viv lòt bò dlo. Men kisa nou deside. Depi lendi 16 mas 2020 an, misyon diplomatik ak konsilè yo, nou mande yo pou yo redui tan travay yo. Nou mande yo pou yo mobilize sèlman pèsonèl ki nesesè oubyen pèsonèl ki esansyèl yo. Nou mande diplomat yo pou yo evite deplase oubyen pa deplase ditou yon fason pou pa ekspoze yo a viris la. Konsa, nou mande yo pou yo travay lakay yo oubyen fè sa yo rele teletravay la. Alò fòk nou di ke mezi sa yo, yo pa konsène misyon diplomatik e konsilè ki pa nan zòn. ki afekte yo, oubyen ki plis afekte yo. Men nou bay chèf misyon diplomatik yo libète, latitid pou yo swiv evolisyon pwopagasyon kowonaviris la e pran mezi ki apwopriye yo, paske se yo ki nan zòn yo, se yo ki akredite, se yo ki konnen efektivman kisa, kouman bagay la ye. Youn nan mezi ki ekstrèmman enpòtan, nou mande pou pa gen okenn manm du personnel diplomatique et consulaire, nou mande yo pou yo pa kite zòn dakreditasyon yo, si yo pa genyen otorizasyon eksprès ministè des Affaires étrangères et des Cultes. Anfen, e nou menm o nivo du ministère des Affaires étrangères, nous invitons tous les agents diplomatiques et consulaires à observer scrupuleusement les recommandations et les mesures de santé prises par leur État accréditaire respectif. Ministère des Affaires étrangères et des Cultes reste pleinement mobilisé et garde une vigilance à toute épreuve en vue de contrer la propagation du coronavirus et protéger nos concitoyens. Merci.